Wi, men avè m. Poukisa w pa chwazi avè m? Avè m ou p ap manke anyen. Sa gen la a? Si e dakò, dakò, n ap tou bo wi. Se figi moun nan m bezwen wè devan m nan wi, paske m pa konprann. Tout sa w bezwen posede, w posede tout. Di m non, asepte m nan vi m. Sa gade nan ki kaka peyi a pran mesye. Sa Fò m ta soti. Poukisa w ap gade m konsa? M panse se renmen w ap renmen m renmen epi nou t ap tou bon. Lè m ap gade w la, m wè w byen anfòm. Gad lajè anba w. Ou ka frape byen wi. Ban m poze w yon kesyon. M tande w. Rèd, gen kesyon. Ou gen kòb? Wi. E sa fè m di w avè m w ap erez anpil. Ou gen machin? Wi. E sa k fè m di ansanm avè m w p ap pèdi tan. Tout sa w gen bezwen w ap jwenn yo. Kòman nou ye medam? Gad jan mesye sou moun. Ke l pase la pou n di kòman nou ye medam lan. Ou wè m gen pantalèt anba mouda m? Bon, sa vle di, nou kanpe devan lakay mwen la, e sa nou vin regle? Kisa l ye? Kiyès nan nou de a k ap mande lòt si l gen machin, kwe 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 kwe, èske l ka renmen avè l? Poko, kilè n ap respekte moun nan sosyete a? Sa enterese w tou? Ou genlè tèt ou pa la, ou pèdi tèt ou? Poko, kilè n ap respekte moun nan sosyete a? Konprann ke sosyete a pa merite sa. Kilè n ap konprann ke se yon gason, yon fi? Ban m di w, yon bèl timoun, sèt ou di se yon bèl timoun konsa, fò w respekte sa tou. Paske paran l voye l lekòl, se edikasyon l yo fè. Fò w konprann ke gen timoun k ap leve la. Bon, tout sou katye a la gen timoun, ou wè tout anba a la gen timoun ki konn ap mache. Bon, ki jan nou pran peyi a menm? Tann mwen mesye, kote w soti la pou w sot anlè w tonbe atè? Men kisa sa enterese w pou w oblije vin foure bouch ou ladan? Bon e ou menm? Kòman w fè tonbe anba demwazèl sa menm? Ban m di w, se mwen menm ki te di w m se demwazèl? Sa w fè m talè a la menm? Te kwè m pale avè w sa dwe ret antre nou. Devan Gracie, ou pa ret w ap pale de bagay sa, m pa apresye sa w fè m nan non. Poko tou menm, ou egare w di? Genlè w pa wè ki game m t ap jwe la menm. M konprann, m konprann game w ap jwe a men Gracie pa egare tou m pa vle l sispèk nou. Sa dwe ret antre nou de a. Anbyen kounye a sa w vin fè la? Ah ou konnen m byen anvi bagay la, depi otrefwa nou pa frape, m toujou vin tcheke w. Yon swè sa m pa sou sa non menm. Ou pa sou sa? Lè ou wè sa, ou gon lòt moun kòman ou fè pa sou sa? M pa sou sa! Men leve! Mwen m sou sa cheri, vin ale. M sou sa mwen menm. Ah arèt. Ann ale baby. Bon te ka sot gate sanm pou sa. E pa sa cheri, e pa m vin fè kè w kontan kounye a. Ah baby ann ale cheri, pa pouse m cheri, ann ale. Oh sa w gen la? Ann ale baby m byen anvi sa. M te fè w fache vrèman. Men kounye a m kont de sa men e pa m vin jwenn ou. Ebyen kounye a m pa sou sa. Kòman w fè pa sou sa? M pa sou sa. Mwen m sou sa m anvi. Mwen di m pa sou sa. Ah bon gen lòt moun w ap fonksyone? Pa gon mal nan sa bon w ap refize m. Ou pa vle ban m sèvis. M te jis pa vle pou. Tout sa k pa bon pou youn li bon pou yon lòt. Fò m veye w de prè wi. Fò m veye w de prè. Ann ale cheri. Non. Lage m pa sou sa. Ann ale baby ann ale. Kòm ou fòse m. Ann ale. Mwen m dòmi m fè si. M pral manje l. Fè rapid non. Talè cheri. M pral manje w. Jan m te di la anvan. Wouch baby, ou fatige m anpil wi. Ah chérie, m si tèlman renmen jan w fè l la. Mete sandal la pou mwen baby, m fatige. Men w fout dous. Se konsa w lavi, yon la dous ki vyen. E la lè m mande w lajan yo fonksyone ou pa vle ban mwen, lè m di w m ap pran lòt moun nan. Ou pa ka fache non. Bon chérie, Ou wè jan m dous. Chérie, ou konnen m ap jwe, ou konn se bòs m ye. Gade m, èske w wè mwen ka renmen m kòb cheri? M konn sa. Ti pye a bèl. Ou wè lòt semèn nan m pral ba w kòb la pou al fè zong ou. Look sou look. Ok baby, m kontan sa. Oh. M t ap fè cho, m prese pou m fini, m sòti. Epi tou lòt semèn nan tou, ti sandal sa yo m pa bezwen wè w nan pye w non. Bagay an nò. Degaje w pral fè shopping pou mwen. Frape pi fò. Fò pa frape la. Pa gen moun non ki parèt m ap ouvè baryè a wi. Frape lakay pa w. Bon m ap frape pa gen moun. Frape pi fò non. Eh, moun la sone. M pa janm ap anmerde. Cheri, kay moun nou vin la wi, kay moun nou vini. Oh, ou ta renmen afè m nan tou? Menm si sa cheri, men se kay moun nou vini, bon jan pou ye, ou konprann? Eh, m pa wè moun vin ouvè mwen, m ap ouvè Ou te mete m sou sa la, ou te mete m sou sa. Arete baby, oh oh. M sonje la. Nan la ou ye la, ou bliye sa? Ah, cheri. Nan la ou ye cheri. Gad fè ti bouch sa nan men. Atansyon cheri, e si Gracie vin la? M pa vle l konn bagay sa yo. Ki bagay Gracie sa vin di sa la? Li pap kite. N ap ouvè baryè, wi. Ann ouvè baryè. Cheri, ou te fè m anvi bo wi men. Ti tèt bouch la anfòm wi. An nou panse nou kòmsi lakay nou men gad sa m nan jalou jalouzi. Se pa gade wè bagay sa yo. Mele wi. Ay trankil. Kidonk n ap planifye sa nan semèn nan pou nou soti. Dakò? Cheri. Koko, wè, si w fè l kenbe m pa nan griyen dan avè w non. Li pa konn wè w ap karese m devan l nan. Se vre m anvi sa, m gen nou gen lontan nou pa fè yon ti bagay, men ou pa ka kouri monte klèman tout bagay konsa non. M pa dakò non. M pa dakò. E se si lakay mwen m ye, si se lakay ou ok, men lakay mwen m ye. M di w sa m nan jalous. Sandous sa fò kite l tou pa ka wè m la tou kite ap mete tou konsa. Ou twò jalou, sa m fè avè w? Kouman sa sa ou fè a? M pa ka sipòte tout bagay sa yo non. Bon men la ou kite l ap manyen w konsa. Ebyen èske m ka fè l wont la? Kouman ka fè wont lan? An pou m fè l wont lakay mwen an? Kanpe mwen pa fè m non, kanpe, kanpe, kanpe. Pa fè l wont lakay mwen. Ou janm tande depi wap grandi ou tande grand sè nou an di nou ke 2 fi ka nan renmen? Paske si w di m son fi kap di w nan sans li, se renmen l renmen w, ou janm tande grand sè nou aprann nou bagay sa yo ka fèt? Ban m di w yon ti bagay, ou wè, e kouzin mwen w ye, m pi gran pase w e m pap janm vle mal pou ou. Ou wè lè demwazèl sa rele w ankò pou l ap pale avè w, pa ret sou li. Sispann nan fè zanmi, talè yo pral nan di w m pral fè tèl bagay pou w anvi fè l tou. Èske w tande m? Èske w gen ti nèg k ap koze avè w? Non, w ap reflechi, ou mèt reflechi wi, paske kesyon sa enpòtan. Genyen, men m pa okipe yo. Genyen, sa vle di depi nèg ap koze avè w, ou tou mwens 1000 goud. Ok. Ah, frè m, ah. Èske w te fè manje nan kay la jodi a? Manje? M soti lekòl ta, ou konnen. Sa vle di pa t gen bras pou fè manje? Non. Men w te lave veso yo? Wi, oh, toujou fè sa. Ok. Ou wè sa e pou lave veso? Ok. Ok. Kisa w te fè ankò? Sa m te fè? Te gen ti nèg ki te koze avè w lekòl la nan sal la? M santi w ap al ban mwen manti la. Èske te gen ti nèg ki te koze avè w? Non. Pa t gen ti nèg? Non. Sa vle di pou ti nèg ki pa t koze avè w la omwen 500 goud, yon bèl timoun tankou w gason dwe koze avè w. Mwen m di w lakou se evite tout bagay sa yo jis pou pa nan pou moun pa nan zanmitay pou pa pou moun pa nan vin rakonte w anyen. Èske w tande m? Bonswa. Pa m pa tande w menm, menm yon bo pa ban mwen. Mwen la wi. Bon, w ta rele m. E ti manzè sa l ye pou ou? Oh kouzin, e pa w ban m do. M pa konprann, li mande sa, sa ou ye pou mwen pou w fè l sin. Kouzin, e pa yon timoun ou ye? Wi, yon timoun m ye, se vre. Men yon timoun ou ye, men si w wè m ba w do, m gen dwa ap di l kèk bagay ki ke w pa ka tande. E pa timoun ou ye? M pa renmen stil, m pa renmen stil manzè. Manzè pa nan sans mwen. E pa timoun ou ye, sa w konn de stil? Menm si. Li pa nan sans ou, m pa konprann, m pa konprann. Se pa kounye a m sot ap pale avè w la? Kouzin, menm si m s on timoun, jan manzè parèt la, m pa konprann manzè menm. M pa konprann manzè menm non. Ban m di w yon ti bagay. Kite m jere sa yo avè l, aprè sa n a pale. Paske w e timoun ou ye, gen bagay ou pa ka tande. Ou wè, ban m di w, w ap pito al lakay. Enben, lage m pou m ale. Al lakay a kondisyon, al lakay dwat. M di w se timoun ou ye, m ap ret jere sa avè l. M pa konprann ou. Ay men, ti manzè ap mal pale wi la. Ban m di, ou gen lè fou, m pa konprann ou non. Kòman w pa konprann mwen an? Kòman w fè devan kouzin mwen an pou w ap gade m konsa? Ki bagay sa? S on timoun li ye wi. Ou konn kòman l pral entèprete sa yo? Konprann mwen tou cheri. Bon, konnen, Pou m konprann ou depi m wè w tèt mwen pati baby, tèt mwen pati. E m pa kontan. Ah men ou travay wi, m renmen sa. Oh, m tèlman renmen jan w ban mwen l la, ou fè m mate, mate. Pwochèn fwa ban mwen l pi byen wi. Bon, ou konnen, ma chère men. M vrèman satisfè. Men mwen renmen ti kilòt sa wi. A chak, wi. Pou m mete l chak jou? Non, non, baby, pa fè sa. M di w m renmen l. Dakò, m ap fè w plezi, m ap mete l pou ou. Ebyen ok. Dakò. M pa santi m twò fonksyone, ou wè bèl machin ke m gentan gen la m achte men. M pa fè w byen pase. Lè la nou pa papi ankò cheri. Fò vit la fin menm, a kondisyon. Ah bon w konnen, bon w konn kiyès ki mwen deja. Paske nou pa ka lage bagay yo konsa, nou pa ka rete a plon pou tout moun okouran, ou konprann? Ah men kilè w panse ban m bagay ankò? Ah m pa vle ba w manti, m poko ka reponn. Ah men cheri, poko banm kòd non, m pap pran sa. M pap ba ou l. Epi, zafè fanm. Kèt, gad jan fanm anfòm. M pale w ti cheri. Wi. Bonswa, kòman w ye? Anfòm mwen ye, ou menm? Mwen trè byen. Ou abite nan zòn nan? Pa la m abite non. Kisa w bezwen menm? Pou m byen di w cheri, depi lè m ap vini an la, ou epate m anpil. Oh, kòman sa? Premye fwa w tande mo sa? Wi, bon se fi a fi, m pa konprann bagay sa non mwen. Pa t kesyon de fi a fi, si m wè w rive sou mwen, m oblije di w li. Ki santiman? M pa konprann. Jiskaprezan m pa konprann sa w ap di m la a mwen menm. A gon bebe m ap pale la? Oh. Ok, vini dwat. Vini dwat. Ok, pou m pi klè ansanm avè w, mwen renmen w, mwen vle genyen w. Ban m di w. Ou kanpe m sou wout mwen pou di m ou renmen m, pa vre? Kisa k gen nan sa? Oh, m pa ko konprann. On moun ki voye w oubyen? Bon m di w, gade m byen, ou panse m ka fè komisyonè mwen? M pa wè gen anyen k deranje nan sa. Dayè m pa ka kache santiman m. Si m renmen yon fi se nòmal pou m pa m mete l alèz pou m di l sa. Kijan w santi w? M santi m erèz. E vre? Non tèt mwen pa sal non. Ok, pou m pi klè paske se granmoun nou ye nou pa timoun. Ou santi w alèz? Wi, m panse avè w m ap pi alèz. Oh, sa se nan tèt ou men se pa nan tèt mwen non. Ok cheri ban m di w, pou nou pi klè. Jean Pierre Neldy. Ok, Jean Pierre. Pou m pi klè ansanm avè w, an nou eseye moderize bagay yo. Ki bagay? Menm fè w apwòch cheri, w ap jis di m kòman sa ap mache, èske w ap asepte, kòman n ap fè sa, paske mwen depi m wè w la m gentan wè w se fanm mwen. Ou gentan wè m pa dakò deja. Kòman w pa dakò a cheri? Ban m di w cheri. Pa manyen m, pa manyen, pale pa manyen. Se pa de mwen Ban m di w, pale pa manyen m, ou ka kanpe la. Kòman w fè pou ka prensip bay sa vag? Ban m di w cheri, ou pa ta renmen byen fonksyone? Byen fonksyone? Jan m wè w la la, mwen ki ap fonksyone. Avè m w ap pi anfòm. M poko janm konprann. Ok, pou byen di w m pa nan pil pale ansanm avè w. M ap lèse w la, m ap prale. Paske se ou menm ki te kanpe m sou wout mwen. M panse se yon bon bagay ou t ap di m, se bagay renmen w ap vin pale m. Ou byen sou sa cheri. Si w pa enterese, ou pa ta fè tout tan sa pou m pa ta. Ah, ban m di w, non, m p ap kapab. Ok, ban m di w, jis lese nimewo w nan men m. Nimewo telefòn mwen? M a gentan ba ou, m ap jwenn ansanm avè w. M ap jwenn ou, m ap ba ou paske. Kounye a ban m nimewo a cheri. Non, tanzantan pase la, epi lè fini, m ap fè w konprann. E moun sa, sa li pou? Bon, e se pale m ap pale ansanm avè l. Sa li ye pou m mande w? Pale m ap pale ansanm avè l. Ou pa wè se yon enfòmasyon l ap mande? Enfo? Li pa moun reyèl nan l ap mande w enfòmasyon. Ki enfo sa? Ou menm dirèk pou ta vin mande enfo a? Epi tou devan moun w ap fè bagay sa. Si w pa vle Ey, lage menm jan ansanm avè l, enfo a. Kòman w lage m? Epi tou, kisa m te di w? Ou sonje m te pale de sa ansanm avè w. Dayè m pa timoun ou. Talè, ban m di w. Poukisa w kenbe m nan kòlèt la? Cheri, ou mèt ale, se yon gran sè m li ye. Sè m li ye, li jaloux. Non, li, non, li pa ka sè w lè fini pou l ap kenbe m nan kòlèt, m pa renmen. Demwazèl, deplase! M ap jere sa ansanm avè w. Wè sa m renmen? M tou deplase. Pa frape l, pa frape l, pa frape l. Pa kite m kwaze sou ou tou, tande. M pa konprann ou. Pa non radòt men. Eben, an nou de. M ap mache tou pare pou ou. M ap mache tou pare pou ou. Ban m di w, Ledji. Lè m pa konn kiyès ki Woz la. Pa frape m. Non, pa frape m. Pa frape m. Non, kite m pale a manzè. Oh non, kite m pale avè l. Non, kite m pale avè l. Se pa mwen ki te rele w cheri. Se mwen ki te rele w. M di w mèt ale, ann kite sa. Si w fè 2 minit nan ankò, pou wè sa k ap rive w. Cheri, di l mèsi tande. Si w fè 2 minit ankò, pou wè sa k ap rive w. Di l mèsi. M ap di l mèsi. Wi, di l mèsi. M ap jere w cheri. Retire men w nan kòlèt mwen, se sa m di w. Retire l ou menm. Epi tou ki dwa w nan la ou vin fè Silans! Kòman pou m pe la? Sa w fè w wè w gen rezon fè? Pale avèk lòt fi. Pa fè m bagay konsa. Èske m ka entèdi w pale avèk lòt moun? Ou pa gen dwa sa. Retire men w nan kòlèt mwen pou w pale, ok? Retire men w nan kòlèt mwen. Retire l. Bon m di w retire men w nan kòlèt mwen w ap di sa. W ap ban m kou? Pa t kesyon retire men w nan kòlèt mwen. M pa konprann. Menm jan w gen tout dwa, m gen tout dwa m tou wi. W ap kite m, kisa w kite a? M ap kite w menm. Bon e sèl mwen k ap plimen w jan m plimen w la. Ou vin twò vèbal nan lari pa fè jan de spektak sa yo, se sa m di w. Mwen di w sa cheri, pou ou, mache, mache, antouka mache cheri. M sitèlman anvi plimen w la. Lè w ap antre la kòmsi e pou ou kay sa ye, ou k te peye l? Ki swen sa menn Lady, se pou ou m vin la wi menn. Pou kiyès ou vin la? Bon m di w se pou ou m vini e w ap mande pou kiyès m vini. Bon m di w ti bagay. Ou menm ki peye kay isi a? Kay isi a sa se mwen menm k achte l kounye a. Wè kounye a se deyò ke m pral mete w. Kay la kounye a se kay pa m li ye. Èske w gen sa nan men w? Kay kiyès? Kay pa m. Ki lang ou pale? Ban m di w, lè kouzin mwen t ap peye kay la, m te la wi. W ap vin pran pretèks, ou vin a yon kle, w ap vin di se ou menm ki te peye kay la. M pa konprann ou, fè m konprann ou. Chet men! Èske kouzin ou an pa t di w kote jwenn kòb la? Ki sa k ap fè la manzè? Fè m konprann ou. Ban m di w ti bagay pitit. Pou e w ap vin bat mwen nan kay mwen an? Nan kay kouzin mwen lwe pou m rete a. Epi w ap bat mwen ladan l. Èske w ka di m sa w fè la kòman l rele? Sa fè 2 fwa sa. E fwa sa m p ap pran sa nan men w. E m p ap pran nan men w vre non. Ou gen yon sans sou mwen. Koko. La fanm ou ye la wi. E m pa vin pou jwe ansanm avè w non. Ban m di w yon ti bagay cheri. Ou wè, ou te fè m sa yè. Premyè fwa. Dezyèm fwa. Ou fè m sa jodi an, m p ap pran sa nan men w. Ou vle goumen avè m? Men m vle goumen avè w menm wi. E pa sèl mwen non m vle bat ou. Ou wè jodi a menm, se sou fyèl ou m ap mache. Wouyy, ti presyon sa w m pa pran nan ou. Ou tande sa m di a? M pa pran nan yo, m di w. Ok, ban m di w yon ti bagay. M ap pwopoze w yon bagay. Ou vle m al chanje rad sou mwen? Pou nou ka goumen? E sa ke m ap tann. Enben ok. Pa fè m sa zanmi. Tann mwen la. La kòm mwen ye la baz. M ap vini. Sa pa kòm. M vin pou ou wi. M vin pou ou. M t al chanje m pou ou. M vin pou ou kounya. Lage men m. Poukisa tout sa? Swadizan m tande gason ye. Pa vre? M tande gason ye. Ou konn sa w pral fè mwen la? De twa jenou. Kounye a! Kounye a! Met w ajenou m di w! Gade, gade, e w ap fè rebèl. M ap pike l wi! Dakò, dakò, m ap mete l. E lòt pye a? Mwen menm k ap bese l pou ou? Ou konn sa w pral fè pou mwen la? M pral poze w yon kesyon la. W ap reponn mwen pa wi ou non. Gason ou ye oubyen fi? Kòman sa w pa wè se fanm ke m ye? Fanm ou ye? Anlve mayo ak sou a. Men poukisa tout sa? Anlve l! Fè vit! M pa nan pèdi tan non. Kanpe! Dezipe pantalon an. Men poukisa tout sa? Dezipe pantalon m di w. Dezipe! M gen la m griyen dan ansanm avè w. Si se koko w gen oubyen grenn ou gen, m bezwen konnen. Shit man! Cheri vire pale avè m. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. E m pale ansanm avè w. Ou wè kounye a m ap pale ansanm avè w tankou granmoun. Cheri, ou pa bezwen tris. M konprann tankou jan ke m pale ansanm avè w la pa bon. Men fò w konprann mwen tou. Li lè pou w soti nan bagay sa. M pa ka viv san ou cheri, m fè twòp tan m pa wè w, e lè m pa wè w sa pa fè m byen bebe, kòman w vle pou m reyaji? Di m, si w te nan plas mwen, kòman w t ap santi w? Bebe, mwen menm tou m renmen w, men m pa ka kouri kite kay mwen konsa pou m vin jwenn ou. M pa renmen lè w ap ban m presyon pou yon bagay konsa, ou konnen li p ap fè m byen. Se pa presyon cheri, w ap alèz, vin jwenn mwen w ap alèz cheri, ou p ap manke anyen, e m ap ba w tout sa ke w gen bezwen cheri. Ou konnen m kapab, ou pa kwè nan mwen? M kwè nan ou cheri, men ou konnen m pa ka kouri fè bagay yo prese. Cheri fè m konfyans, dakò bebe? Dakò cheri. M pa swete w reyaji avè m konsa ankò non. M pa renmen l, li pa fè m byen. Cheri, m santi m pa kapab ankò. Mwen menm jodi a m santi m pa kapab. Ah bon! M kenbe nou jodi a. Nan kisa w kenbe nou la? Ou gen rezon w pa vle wè m nan. Uhmm ou gen rezon w pa vle wè m nan. Kounye a ou pral ban m esplikasyon. Ou pral ban m esplikasyon. Esplikasyon kisa? Sa manzè vle. Zanmi m? Sa w te vle l ye mwen ankò? Yon zanmi k rive nan nivo ke m wè nou ye la. Sa k ap pran w la? Sa vle di w pa konn gon zanmi ki gon pwoblèm l ap rakonte li oblije ap konsole l? Jan nou ye la wi. Hee! M gen pou m di, m gen pou m di. Non men sa k nan tèt ou menm, eksplike m. Jan m wè nou ye la nou pa ka zanmi. Gon lòt bagay dèyè tèt, dèyè tèt manzè. Manzè gon bagay dèyè tèt li kanmenm. Ey yo, sa w fè la? M pap janm fè sa ankò. E pa janm fè bagay sa ankò. Wè, sot lakay mwen an. Se kontre w menm ansanm avè l? Sa w ap di a la ou menm ki konnen. Pouse manzè non. Sot lakay mwen an. Ou pa ka vin lakay mwen w met deblozay non. Se sa w fè la si m pa rive menm ansanm avè l. Bon, ou vin lakay mwen w met deblozay lakay mwen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se kontre w menm ansanm avè l? Sa w ap di a la ou menm ki konnen. Pouse manzè non. Sot lakay mwen an. Ou pa ka vin lakay mwen w met deblozay non. Se sa w fè la si m pa rive menm ansanm avè l. Bon, ou vin lakay mwen w met deblozay lakay mwen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sou moun twòp. Pou respè ke m gen pou Gracie m prale men pa panse se pou nou de. Fè wout la mwen. Men nan lè a, pa ki jan pou sot. Ala derespektan papa. O Lady, kote w pral la? E la pou m ta wè w. Ou pa ka bo m ankò menm? Non, m pa di w sa ankò. Vin ban m esplikasyon. M pa konprann ou. Poko, m pa konprann ou. Avè w m ap pale wi. Poko, e pa timoun ou ye, sa vle di moun nan ap eksplike m yon bagay. Ou pa konn gon zanmi tou w ap, ou oblije ba l yon akolad jis pou ba l rekonfò pa w. Yè jan m te wè nou an, e pa zanmi n te zanmi ankò non. Men jodi a la ankò, m vin jwenn nou. Poko, poko, poko. Ou wè, ou pral eksplike m fen e byen kisa ke ki dèyè tèt lòt moun nan. Ou ka fè m konprann? Paske m konnen w se yon timoun ou menm. M pa konprann sa w ap, sa w, kòman w ap eksprime w konsa non. Tan an modènize kounye a, ou pa konn sa. Epi m pa bezwen konn sa w ap di m nan. M te wè lè tout sa w t ap di sa, e fanm ou? E fanm ou? Sa m te wè w t ap bagay li nan mi an, fanm ou? Kounya, sa w mete w fè nan lari a menm? Antre pou antre modènize w la. Ou wè lè gran sè m nan vini, li menm ou pral ba l esplikasyon avè tan modènize w la. Pase w rantre. Tankou manke m ki pito kite kay la pou ou. Oubyen Ou pito kite kay la? Ok, ale. Ale, ale nèt. Epi sa w jwenn se pa w. Ale sou entènèt al chèche sa. Ale, ale, ale. Ale nèt, sa w jwenn se pa w. Ou menm k ap vin bay esplikasyon sou wè sa. Wa rele m. Eh, bagay la vin pi gwo wi. Sa fè pou mwen, m pa nan koral ou. Kòman sa? E lè w bezwen m, ou rele m nan telefòn. Epi tou, di m kote w prale la. Bon m di w, sa se lè m te sou kont ou a. Ou te bezwen konn tout bagay sa, men kounye a la m pa sou kont ou. Padon? Ou pa sou kont mwen? Mwen se sa pou pa tande byen. Genlè cheve a bouche zòrèy ou. Oh. Èske w byen konprann sa w di a? Di m ki nèg k ap koupe w. Met mouda w la, met mouda w la. Ey! Ki nèg k ap koupe w kounya? Bagay konsa ou pa bezwen konnen l. Ou pa bezwen konnen l. Ou pa mye plase pou konn bagay sa yo kounya, ok? Kounya, limyè sot pi mwen la, di m non. Trè byen. Kounya ou pral di m ki nèg k ap koupe w. Pase la, pase la, pase la. Di m ki nèg k ap koupe w. Ou pa gen dwa sa yo sou mwen, ok? Di m ki nèg k ap koupe w. Ou pa bezwen konn bagay konsa. Sa figi w fini konsa. Ou pa bezwen konn bagay konsa, ok? Antouka nan wout mwen m te lage m. Lage m pa timoun ou m pa fanm ou ok. Kanpe la. Ou pral di m ki nèg k ap koupe w. Bon ou poko menm pale ban mwen ou prale. Ou pa anvi konnen vre. Ou pa anvi konnen. Lage m. Lè w ap pale ret se bwòs dan w nan lestomak mwen ok. Se tou nòmal pou di sa, men lè w konn ap souse w a tou. Ou vin pi anfòm cheri, ou vin pi anfòm. Kèk jou m pa wè w la, la ou tèlman anfòm m anvi manje w. Jan m ye a la anvi, ou pa janm pa anvi manje m non, m pa konprann ou. Bon w anfòm cheri. Aprè sa sa. Ban m di w, ou wè se yon bagay m sot regle la, Alò, ou konn kòman moun lakay mwen, m on gran sè m ki pa jwe. On bagay m sot regle la, m p ap ka fè anpil tan ansanm avè w. Kidonk, se yon planifikasyon pou nou ta fè pou nou ta soti ansanm, ou konprann? Ok, m konprann. Ebyen, m ap eseye tèks ou epi n ap planifye nan telefòn. Pa gen pwoblèm, paske m tèlman prese m rantre la, paske m poko konn sa k gen dèyè, paske m pa di pyès moun. Men poko cheri, jalouzi w ap fè la? Se pa jalouzi cheri, men m pa konprann gen bagay ou pa pale m, w ap fè m sekrè kounya, si w di m ou deyò lontan, men oh mwen fò mete m alèz. Men cheri m jis sot regle yon bagay se tou, ou pa bezwen fache pou sa. Se pa lòt wout m sot fè. Oh. Men poukisa w ap doute de mwen la? Byen ok, kòm ou eseye pale avè m, m tande w. N ap planifye nan telefòn pou m ka konn sa n ap fè, dakò? Ebyen ok cheri. Mwen menm tou. Hey, gad bouda mesye. E ban m di w, ou wè sou fiyèl mwen pou w ta pase, ou ta kite m. 1, m pa bezwen w. 2, m p ap janm bezwen w. Bliye m. Kan nou kaka. Gade fache tout bon. Poko, poko, poko. Wè premye kesyon m pou ou, kòman w fè vin lakay mwen san ke m pa t okouran? Poko. Se pa fanm ou ye ankò? Se fanm mwen ou ye. Reponn mwen, èske ou konnen ke m ta pot machin nan pou ou? Ok, sa vle di machin nan se pou mwen. Donne-moi la clé. Bagay yo ta osi fasil. Non. Ou pa t pote l pou mwen vre? Wi m te pote l pou ou. Ah twòp pale anpil. Antouka chofè m ann ale. Sanm, ou tèlman gate gate sanm la. Ou tèlman gate sanm la, ou wè menm kondi m pa ka kondi machin nan ankò. Chofè m ann ale. Non, men cheri fè m konprann. Kòman ann ale? E pa pou mwen pou te pran machin nan vre? Fè w konprann kisa? M pa konprann. Kòman w ap fè bri sou mwen konsa a? Ou pa gen yon chwa. W ap chwazi mwen menm oubyen kouzin ou an. Apre sa. Ki kote w gentan rive? Jis kote w gentan rive la? Antouka. Ah cheri! Sa w gen la oh! Yo, ou vle di w ap mal fonksyone moman yo wi. Yè swa w fè m yon bagay la. Se poutèt yon sèl rezon ki fè m pa demare w wi, paske w di m konsa depi m leve m sou ou, w ap tou kite m. Se sa k fè m pa demare w. Kisa m fè la menm? Oh. M ap rele w nan telefòn, w ap refize apèl mwen. Ak kiyès ou te ye? Ah, man, m te bò kote m, ou konnen m pa dakò pou moun sa yo konnen si nou, ou konprann. Men cheri, ebyen w ap fè tout vi w ansanm avè m an kachèt? Li lè pou mete m ofisyèl cheri, m pa ka viv nan vi sa. Men cheri, ap pale non, si moun konnen, se pou nou l p ap bon sou katye a wi. Men cheri, tout moun lib pou yo fè chwa yo. Li trè difisil pou mwen wi. Antouka mwen menm si se konsa m p ap kapab. Swa w mennen m devan paran w pou m al prezante Ah cheri, oh sa w gen la, pran pasyans. Se ok baby, kòm m renmen w m vle gen w toujou ret ansanm avè w, m ap oblije fè yon ti tann pou m wè. Ah cheri, Cheri kwa? Oh, yo di m sezi pou bo konnya? Pa fè sa, w a fè kouzin ou an ba w machin. M kòmanse ap diminye nan respè m gen pou ou yo a. Men w ka fè m konprann jan kouto sa. Kòman w ap pale w ap leve kouto devan m nan? Ou k pi gran pase m nan? Fè m konprann. Swadizan parèy ou a m pa konn sa l ye pou ou, m pa konn si se madivin, m pa konn sa l ye. Sa w ap pale konsa? A ki ton w ap pale avè m la? Ou ka fè m konprann? Jan m t ap pale talè a ou pa t konprann? Ou pa tande m di w m retire nan respè m gen pou ou a? M kòmanse diminye nan yo. M poko fin pale ansanm avè w non. Prete m kouto sa. M pa konprann. M poko fin pale ansanm avè w. W ap tann mwen eksplike w kisa. W ap netwaye vyann? Èske w ap netwaye vyann? Parèy ou a m t ap netwaye. M pa konprann. Epi w pa gen respè pou mwen ankò? M fenk sot di w sa talè a. Pa poko ban m kouto a. Ou wè? Apre de jodi a, bou, fwote bouch ou atè, pa janm pale avè m konsa ankò. Ou poko janm konn sa w di a. Kèt. Poko, poko, poko. Wè se byen w twò byen. Byen w twò byen, ou mache, rantre.